Essence is finally here and I am so excited. Mwen kontan anpil ke Essence resi ap fèt. Mwen jwenn the best team. Mwen gen 3 bèl medam ansanm avè m, ke se te yon bagay mwen te toujou vle pou te genyen nan kominote ayisyèn nan, yon show kote nou ka montre tout bèl bagay nou gen lakay nou. Ou konprann? Bèl manje nou gen, kilti nou, mizik nou, tout bagay sa yo nou vin montre yo nan yon lòt level. E mwen kontan, mwen jwenn best moun ki te ka fè pwojè sa ansanm avè m, ki se XMD Production k ap klere nou la, Lux Media, Wayna Shansi, you know, jan m bèl la la, she got me, girl. E 3 bèl medam ansanm avè m, like, san tout team sa, 3 bèl medam sa yo, nou pa t ap ka jwenn Essence jodi a. Jan nou konnen deja, mwen se Suzanna Sans Peur, m panse anpil nan nou abitye avè m akoz de, you know, tifi enkwayab la. E mwen te Miss Haiti 2016, kounye a mwen se yon full time student. E girl, I'm a host baby girl, you know? You know? So mwen kontan gen ansanm avèk nou tout bèl bagay sa yo, rete branche paske Essence pral mete sans nan lavi nou. Hi everyone, I am Grace. As you guys know me as a celebrity makeup artist, and I am also now a host on Essence. I am a mother of two, and outside of being a makeup artist, I am, mwen se yon entrepreneur, mwen fè anpil lòt bagay, epi lè yo te kontakte m pou show sa, I was just so happy to be here. Paske objektif show an, mwen just renmen l, paske nou pral pale de tout bagay nan kominote nou an, nou pral pale de fashion, nou pral pale de bote, nou pral pale de kilti nou an Ayiti. Tout sa nou pa ka wè, n ap pote l ba ou la. E m trè kontan pou m fè pati de show an avèk medam sa yo. Ooh. Hello, everyone. My name is Sophia Lewis. I am a fashion model, a mom, a wife, a loan officer. Yep, I'm a loan officer too. And I love all things fashion. I am so excited to be part of Essence. Essence is everything that I love. I love my culture. I love the fact that I'm from Haiti. I love my roots. I love, love our food. The best in the Caribbean. No debate. Do you hear me? So yeah, I'm excited to be part of you guys and stay, you know, stay tuned. Men diva, cheri. Èske nou prè? Èske nou prè? Let me sip this tea, because I know y'all want to know about me. I am the one, the only, and I know you've heard about me, Tico Alma. International model, actress, philanthropist, published children author. Gade, si timoun yo bezwen yon liv pou yo li an anglè e an kreyòl, mwen genyen l pou yo, okay? And I'm a realtor, baby. You got a house to sell. You want me to rent out your house. You looking for a home? Holla at your girl, all right? But on a serious note, it is an absolute honor and pleasure to sit avèk twa fanm marabou, twa fanm kreyòl, twa fanm djanm, total, kapital, fanm lakay. Fanm vanyan. Ok? Paske, gade, nou vin lage yon ti esans nan tout lavi moun. Ou konprann sa m ap di w? Sa fè sans. Oh, oh. Depi entertainment, nou vin lage yon ti esans. Ou konprann sa m ap di w? Edikasyon, nou lage yon ti esans. Fashion, as you can see. Anpil esans. As you can see, se pa yon ti esans, non? Because when Wayne Shanti step on the scene, baby, we are dropping the whole bottle. You understand what I'm saying? Okay? Epi gade. Medam, makiyaj la, oh, Grace, ou pa ta fè m sa. Ou konprann? Gade, gade, gade. Ou konprann? When it come to a face, I'ma beat it. She's gonna beat that. She's gonna beat that. I love that confidence. E guys, e m panse se sa ki pral fè nou plis stand out. 'Cause chak moun ki la gen yon background diferan, gen yon vi diferan, nou chak diferan de nou tout, but at the same time, nou ini ansanm pou nou ka ba nou esans, pou nou ka montre ke fanm, fanm ayisyèn, black fanm ayisyèn, ka mete tèt yo ansanm pou nou travay, pou nou pote yon bagay ki pozitif. Nou la, se pa sèlman pou joke, but nou menm, odyans lan, nou pral aprann anpil de nou tout ki la. Yes, I mean, it is important to show, because, you know, there's a stigma out there that women in general, regardless of color, class, race, whatever, women just cannot work together. We cannot. Okay? We are the change. Yes, You understand what I'm saying? You have four women here, four different backgrounds, okay? Wi, se vre, nou ayisyen. And the fact of the matter is, we are a minority to the third power. And let me tell you what it is. One, we are black. Two, we are women. Three, we are Haitian. And we're about to add that fourth, which is we are unified. Union fait la force la, you are going to find it here. Yes. Exactly. Yes, I love that. We just blend so well together. Like, nou, we having fun, nou kominike byen, nou antann nou. Like, I love that. That's like, n ap met drama, but Essence li ye. No, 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 Drama no. ap jennen sou You're sa la. gonna add the drama. Paske Girl, se drama queen girl. Of the show, okay? Inosan m ye, inosan, bon bagay la. Je suis inosan. Bon, tande, nou tande ou t al nan Halloween Halloween party. Ooh, Se kwa se perik la, sè m? Oh my God. Guys, apre de shot, like, m pa konn kote m te met kò m, kote cheve m te ye, plim zye m, anyen. Because I love Halloween, you I know, I think that's your I favorite love Halloween, right? Like, moun yo di m konsa, tout tifi sa eklere, tifi sa sou moun. Kote w, wè, sou, so, avan yè la m sot Ayiti. Non, men kounye a Ayiti, yo selebre Halloween. Avan yè la m sot Ayiti pou m gentan tèlman m se rèn Halloween. That was like so crazy, but I love Halloween. It's like, you can be whatever you want, anything you want, you know, like, si m vle Rihanna la nan Halloween, it's my time to be Rihanna. No? Yeah. Yeah. Everybody have their own favorite holidays. Mine is Christmas. I cannot wait for Christmas. honey. Yeah. Mine Oh, the decoration, the lights, the love and joy Christmas brings, honey. What about you, So? So what'd you do this weekend? For this weekend, huh? I just hung out with the kids, honestly. I did trunk or treat with the boys. Yeah. So we went to the school. Normally, it's crazy what Halloween has become now. Because I remember lè m ap grandi West Virginia, nou al nan trick or treat. Oh, non, kisa? Non, pa janm al trick or treat? Trick or treat? Halloween se nan legliz mwen. Non, non, byen si, ban m di nou. Byen si, mwen grandi katolik e m toujou al legliz paske nou selebre dè sen. Men an menm tan tou, yeah, egzakteman. Men se ke lè w ap grandi West Virginia, nou al trick or treat, nou al avèk, nou vin retounen avèk yon gwo sache candy, sirèt, bonbon, bagay sa yo. Men kounye a, it's not safe. Ou konprann sa m di w la? So what we do with the kids is that avèk de pitit gason mwen an, nou fè trunk or treat, kote ke tout moun yo al nan kominote a, nou an, yeah, nou al yon sèl kote, e nou gen candy an nan trunk machin nan, epi nou pataje candy. So that's what I did. I did trunk or treat. I wanna be a kid, you know? Because m pa t jwi bagay sa yo Ayiti. You don't have to be a kid. You enjoyed Halloween. Non, m ta renmen al nan trick or treat, m pa konnen m ap ban m sirèt. Oh, it's the best feeling ever. Best feeling. Ou fè mwa ap manje candy pou tout mwa. Ou gen candy pou tout mwa. But that's not healthy though. It's not, I know. But lè w gen 10 ans w ap panse de healthy. Oh, paran w ap peye pou bil dantis lan. Oh, wow. Ou timoun, medam. Oh, mwen renmen mo timoun nan anpil. I know, mwen menm, Nou tout moun e tèlman timoun bèl. pou mwen. Thank you, Grace. Nou You jis, look bomb too. Thank you. Ah, Gade, gade, gade. Foxy Belle, That's listen. my name. That's my name. Oh, she claims that name. Yeah. I love my name. The name that Tico gave me. God. Guys, speaking of what we did, I know that Carnival just happened, and I went to Carnival. We see And when I, you. girl, listen, when I tell you it was a vibe, guys, I love the artistic and creative aspect of like, you know, Carnival. And it's a whole vibe. When I tell you it's happiness, it's happiness. Yeah. My only concern is this. Lè ke w al nan kanaval, gen tèlman anpil Ayisyen, se plis Ayisyen w wè. Paske m gen zanmi m ki soti lòt kote ki vini, y ap di, oh, you guys are running deep in here as far as Haitian goes, right? It's our thing. Ou pa jwenn yon sèl DJ ayisyen, ou pa jwenn yon band ayisyen. M sonje ke nou te gen Ti Chapo, men m pa si si ke yo toujou aktif, men that's something I would love to see like a Haitian band, and, you know, kote ke nou kapab jwe mizik ayisyen, nou kapab leve drapo, nou jwe mizik nou, selebre kilti nou an gran jan. Ou konnen, medam, hold that thought. We're gonna get right back to it. We're gonna take a short break, and we'll be right back. But we hope that you are enjoying yourself. Yes, go get some Tico punch, baby, because we're coming. Welcome back, guys. And I know that you guys had a great weekend and you got to dress up for Halloween. It was awesome. However, on a more serious note, we do have to take a moment of silence for Michael Benjamin, AKA Mikaben. He was a true legend. He was a writer, he was a producer, singer. He played many, many instruments. Li te yon potorik gason pou kilti nou, pou mizik nou, pou ayisyen, e vrèman entènasyonal. Ok? Èske nou te rekonèt li? Kisa nou gen pou nou di de li? Yeah, Mikaben te reprezante peyi nou an so well. Like, li te toujou mete Ayiti an premye. E gon bagay manman l te di ke m te apresye anpil. Manman l di, tout moun ou wè k ap pale de Mikaben, k ap poste Mikaben, se pa moun ki te travay ansanm avè l, se pa de mizik li y ap pale, men se moun li te ye a, se jan l te toujou renmen moun, li te toujou sipòte moun. M pa t konn, kòmsi nou pa t zanmi, men chak fwa mwen gen chans pou m te rankontre ansanm avè l, koz yon lè m sonje m te fè yon show ansanm avèk Mikaben, like, so funny. Li, like, li toujou gon joy, li pwòp, li gon love, li toujou souriyan, li toujou kontan wè w, li toujou sipòte w, kòmsi li toujou ap. Sa m renmen avè l, he is very emotional. So l toujou fè w santi kòmsi sa l santi pou ou, oubyen kòmsi sa w reprezante pou peyi a, li pa t pè kòmsi pou l pale, pou l ba w valè ou merite an. Ou konprann? Sa toujou diferan paske l se yon atis. I mean, he is Mikaben. Pou Mikaben ap di w, you know, ou toujou ap fè yon bon travay nan kominote a, m renmen jan ou prezante nou. Like, that's a big thing for me. You know sa m ap di w lan? Paske pa tout, gen moun k ap panse yo twò atis pou yo ta pale, ap ban. Yeah, so, that was, I mean, Ayiti pèdi yon gwo bagay e m pa kwè n ap jwenn yon lòt Mikaben ankò. No, I don't think so. E that is so sad ke nou p ap gen chans gen Mikaben avè nou sou platfòm nan la, sou Essence, you know? Kòman sa te ye pou nou? Pou nou, ki kote ou te ye? Kòman sa te afekte nou? M pa janm rankontre Mikaben. E se youn nan bagay ki vrèman fè m mal, 'cause pou m nan kominote an, pou m pa janm rankontre avèk yon lejann konsa. Epi, men m p ap janm rankontre ansanm avè l ankò. Lanmò a touche, malgre m pa janm rankontre li, m te, jou lè nou figure out kote lanmò a te ye, m te kwè m te ansanm avèk Tiko, and then m antre nan yon bato, anpil Ayisyen, men moun yo, ou ka wè jan Ayisyen frape pa lanmò an. Tout moun ap kriye nan bato nou. Lè m mande sa k genyen, like, why everybody's crying? Mikaben mouri. Se tankou se yon kout kouto m te pran. Paske se te yon gwo potorik gason. Lè m leve, tou jèn, ou depi w leve Ayiti, Christmas, premye chante Noël, se te Mikaben. Epi, ou abitye a moun nan. Nou grandi ansanm avè l, nou leve ansanm avè l. E that is so sad. Epi, gen anpil mizik ayisyen w ap tande, menm lè Mikaben pa ladan, li ekri. Chante yo. Ou konn sa m reyalize? It's sad, but it's the truth. Mikaben se premye jèn atis ayisyen ki mouri. Kòmsi nan tout nan tout timoun li t ap leve ansanm avè yo, lè w pran, you know, ti mesye Carimi yo. I mean, men pa kòmsi m di yon lòt moun te sipoze mouri, but li se premye moun ki ale, se sa k fè m panse sa vin plis afakte nou. Kòmsi gon pakèt azò mouri, moun sa yo te gentan jwi lavi, yo te gentan granmoun. Pou yon jèn gason konsa ki gen anpil talan, ki fèk ap fè fwaye l epi tou, you know, li ale, sa touche nou nan yon lèt, nan yon lòt level. Yeah, exactement. L ap prale, n ap sonje l, memori l toujou rete. Sa ki fyète nou, se ke jan l mouri an, li jis reprezante nou. Se yon bagay pou nou ri. Malgre n ap kriye, fò nou toujou smile pou nou ka sonje l konsa. Li t ap ri, li t ap reprezante peyi nou avèk drapo l. Se yon ewo. Yeah, l ale an ewo, l ale an ewo. Kòmsi, pafwa, M kwè nan destine, but e kòmsi sa te ekri pou l te pase konsa. Li te ekri, byen sûr. Sa te ekri pou l te pase konsa avèk drapo a aprè 10, aprè konbyen tan m pa di 10 an non mezanmi, 6 an, m pa konn konbyen tan Carimi pa t janm jwe, but nan reyinyon yo an, epi tou pou nou pèdi Mikaben, damn, sa te ekri, li te sipoze pase konsa. Yeah. Tiko, did you know him? Men Tiko is still processing. Processing the thing. I mean, she had to take a shot the last time when she heard the news. When I did hear his news, I had to be on set. I had to, well, I had to get on stage. Yeah. E to host. Mwen panse plizyè fwa mizisyen ayisyen, e menm lè yo malad, menm lè yo fatige, menm lè sa bon pou yo, menm lè sa pa bon pou yo, se pou yo moute sèn and give the public a good time. And, you know, when this guy got on stage and gave his all, you know, he had a family member that was kidnapped, but he went on that stage and he gave the public, a show. Oh my goodness. Yeah. And I'm not gonna say me and Mika, we were like friends, but paske nou nan menm industry a, I called him Gwo Imen because he's just so much bigger, So tall. So much taller than everyone else, right? Yeah. But I actually think Mika died with a smile on his face because he smiled doing what he loved. Yeah. And if there's anything his death should teach us is that chache sa w renmen fè a. Fè sa w renmen fè. Pa sa paran w vle, pa sa zanmi w ap fè, pa sa, you know, zanmi w ap fè, pa sa your neighbors are doing. Find what makes you happy. Always. Do it and do it well. Yes, because you know what? Lè m fin konn de lanmò a, and you know the first song that came to mind was, Si m te gen zèl, tankou yon zwazo. And I'm like, wow. Ta akonpaye nan chante a, wi. Oh, non, non, cheri, ou pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen fè sa nan moman, okay? But God gave him his wings. Yes. And I know with those wings, he still have that Haitian flag right on top, just waving, you know, everywhere. Yes. But we lost a legend. We really did. Epi tou sa vin aprann nou yon lòt leson. Give people their flowers while they're alive. While they're here. Yep. It does not take anything from you. Yes. Give them their flower while they're here because honestly, Mika Ben became such a bigger deal after he died. That is so sad. That is so And sad. right now, I am sending my condolences first and foremost to his wife and kids. Yes. Second to his family, then his fans. But let me tell you, as a fan, and I'm a fan as well, the way for us to support this legend, the way for us to support his work and support his family is to go out there and purchase his albums on every main live stream. Exactly. Yeah. No, Yeah, I like, mean, Vanessa, Madan Mikaben, she's such like a strong woman. I could never. M respekte sa anpil. Jan li menm li, I mean, m konnen li di anpil, 'cause m te gon sè m ki te mouri, jiska prezan, it's still hard for me, like, ou gen mari w ki mouri, ou avèk de timoun sou bra w, on pitit nan vant, epi tou pou l strong konsa, pou l ap deal ansanm avèk tout bagay sa yo, mwen respekte w anpil, e sa montre enpòtans fanm vanyan. E Bon, pandan n ap pale de fanm vanyan, I would like to change the topic, if you guys don't mind. For sure. This is actually very, very sad, and I don't, right now, in current events, I guess I would say, freedom of speech. Yeah. Is it really free? Nope. Ou konprann, lè y ap di freedom of speech, èske l free vre? Paske mwen menm pou mwen, nan Amerika, nothing is free. Ou konprann sa m ap di w? Nothing is free. And right now, when I say freedom of speech, is it really free? I'm talking about Kanye West. Oh, this guy. Ou konprann sa m di w? Kanye West talked about slavery. He talked about George Floyd. He talked about all of the, and guess what? Black Lives Matter never canceled this man, right? No. So even Black Lives Matter, it's like that's a whole nother topic. Yeah. But then guess what? The minute Kanye West stopped it a little bit, boom, sou jwif yo. Yo pran. All of a sudden, e sa m panse, it was over. I think nou menm black, kòmsi tèlman, I mean, lòt nasyon toujou ap maltrete nou, nou toujou aksepte sa nenpòt black parèy nou ap fè nou. Yeah, paske nou vle sipòte yo. Sipoze gen limit. It doesn't matter si w black, si w blan, si w manman m, si w papa m, si w frè m, si w sè m, gen de bagay nou jis pa pran nan men moun. Yeah. You know? Non, daprè mwen menm, m panse ke Kanye West bezwen, you know, terapi. Of course, of course. E byen si, he was already diagnosed, but he really needs to take his medication. But even more than that, I'm wondering, èske l gen okenn moun antouraj li ki vrèman renmen l? La ki vrèman renmen l lan, se te manman l, manman l mouri. Byen si. Se sa k fè li konsa jan li ye. Lajan fè moun fou yo. Non. He thinks he's the king. He thinks he's the king. Kòmsi lajan lan, like, he can say whatever he wants. Li ka fè nenpòt sa l vle paske li gen lajan lan, li se yon bilyonè pandan se tan. I mean, mwen menm, e youn nan bagay m toujou di, gon nivo lajan m pa bezwen. Si pou m gen lajan sa pou m fou, I don't want it. Non, bon, li bezwen moun bò kote l k ap di konsa, hey, al pran medikaman w, mete telefòn nan yon kote, se pa lè pou nan tout rezo sosyo yo ap poste. E non sèlman sa tou, tankou Tiko di an, se ke kou ke li fè kòmantè antisemit lan, tout moun gentan di, oh non, w ap pèdi, se ke partnership sa, w ap pèdi sa, w ap pèdi sa. Pandan se tan, li pale de George Floyd, anyen pa fèt. Li pale, yeah, li pale de moun nwa, anyen pa fèt. But then let me say Kote valè lan? But then let me say this too. In another sense, okay, playing the devil advocate, he's right. Because guess what? Kanye West said all of these things about blacks, right? Never got canceled, right? And mind you, you have a lot of these companies that support the Black Lives Matter movement, right? So si Kanye West ap pale de George Floyd, ap pale de, you know, Black Lives Matter, ap pale de ceci, de cela, right? Why aren't these companies that are supporting the Black Lives Movement say, you know what, we're going to cancel you? Cancel you. That's because Black lives doesn't really matter in their eyes. Yeah, yeah. No, it's very performative. It's very performative at this point. It's very Deep down, they don't care about us, you know? Yo pa vle wè nou, yo pa vle wè nou to take over, you know, poukisa yo pral, you know, give, you know, a damn about us. But, e sa pou montre w tou, e kòmsi nou menm gon limit nou pa sipoze depase, nou p ap janm ka depase. Menm lè yo, e kòmsi gon bagay ki di ou gen bò pwen an, but li pa di w travèse lari avè l, yon bagay konsa. Menm lè yo ba l ti pouvwa, but sa pa vle di ou panse ou pral pyetine blan, blan p ap janm dakò sa. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou ini nou, pou nou fight sa. E m panse yon lè kanmenm, paske li pa t konsa in the, you know. Ou konnen kisa, pandan w pale de pwoblèm li bezwen èd lan, pwoblèm mantal se yon bagay ki vrèman bagay nan neglije, neglije nan kominote ayisyen, ni nan anpil tou nan kominote ameriken an. Kanye West jis paske li gen lajan, li panse ke li pa bezwen okenn moun, e pa l te ansanm avèk Kim, yo pa ansanm ankò. E li gen dwa fè Kim yon bagay. Gen moun konsa ki fin panse depi yo gen lajan, yo fin rive, yo pa bezwen lòt moun kote yo. Ou te ka gen yon madanm ki te ka bagay ou pou w al chèche, fè w ijans pou w al chache èd, pou te gen yon moun kote w. Men moun sa yo si tèlman pa gen okenn moun kote yo, se sa fè gen de lè yo mouri. M pa bezwen wè kisa ki Malgre yo mouri a lajan, yo mouri alone, lonely. Paske yo pa vrèman respekte moun ki bò kote yo, yo trete moun mal. Epi tou pa gen moun ki ka fè yo jwenn èd ke yo bezwen an. E yo menm tou yo pa pral mache. Paske pi gwo bagay nou genyen, se aksepte ke nou gen yon maladi, nou gen yon bagay ki bezwen tretman pou n al chèche èd. Sitou nan kominote ayisyèn nan. Ayisyen pa kwè nan terapi, yo pa kwè nan bagay mental, like, mwen menm. It's okay, si gon bagay ki pase w pandan nan childhood ou, it's okay, si w bezwen moun pou pale, it's okay, something, yon moun, premye, gen pakèt bagay ki rive devan zye nou kote nou ta bezwen yon moun pou nou pale ansanm avèk nou. Men mental health, I mean mental illness pa ba li yon excuse pou li fè tout diskou de haine sa yo, all these hate speeches, you understand? It doesn't matter whether he's talking about blacks or Jewish or whoever it may be, it's just not okay, you understand? So what he needs is, it's never okay, you know? So he really do needs to take his meds and also see a therapist. I think that's what he needs to do. And get people around him who truly are sincere, people who are really genuine about the love that they have for him. Because if somebody you love, you would say something. You would step up. He just have to allow people to love him. Yeah, m panse sa tou, e kòmsi, it's in general. E pa kòmsi m pral di yon bagay ke m pral peye konsekans pou li. Menm between us, menm, e pa kòmsi m pa kare oubyen, gen de bagay m p ap janm al di Grace pandan m se tan m konnen li Grace sa p ap alèz ansanm avèk Grace. Men yon bon zanmi ap fè sa. Non, ou si ou ka fè sa avèk respè, fòk ou toujou respekte moun nan. Bien sûr. Gen de bagay ou jis pa di l. Ou ka toujou onèt ou respectful tou at the same time. Ou konprann? Pafwa moun nan gen dwa pran onèt la nan yon lòt sans pou l derespekte w tou. Ou pa ka onèt epi tou w ap derespekte m. So, I think that mental wellness is something that is extremely important ke nou ta sipoze pale plis de. Sitou nan kominote ayisyèn nan, m panse ke pou nou, nou just di moun nan fou. Oswa yo fè yon bagay pou li. Oswa li toujou yon bagay fetich, jan yo di mo a. Ou konprann sa m ap di w? E lè w ap gade, Ayiti pase tranbleman de tè. Ayiti pase siklòn. Ayiti pase de evènman ki vrèman troublesome, ki vrèman traumatic, ok, ke nou ta sipoze gen psychotherapist nan tout kwen Ayiti. Ou konprann sa m ap di w? But sijè sa, n ap kite l pou yon lòt lè, paske m panse nou bezwen yon ti break pou n like fè yon little touch up, e n ap tounen pou nou guys avèk yon bon topic ke m panse anpil nan nou ap enterese. Guys, we are back from the break, and we just want to thank you for sticking it through with us, watching our very first show. We're about to get into the meat of potato, the meat and potato of the show this evening. But avan nou kòmanse, m ta renmen li yon quote pou nou ke mwen menm, pèsonèlman, mwen vrèman renmen. There's this amazing quote I love from an Indian Hindu monk named Swami. This is what the quote reads. The best thermometer to the progress of a nation is its treatment of its women. There's no chance for the welfare of the world unless the condition of women is improved. Okay. Nou konn sa vle di? Hello. Avan nou kòmanse topic la, medam, paske m ta renmen tande sa nou genyen pou di. Pi gwo pwoblèm mwen genyen avèk peyi m, paske mwen menm, tout bagay t ap fèt, se peyi m anvan. Ou konprann? E peyi m se Ayiti. Menm lè kreyòl mwen malouk, ou konprann sa m ap di w? Menm lè, ou konprann, l ap pran yon ti tan pou konprann mwen, but Ayiti se andedan m, Ayiti se kè m. E sa m reyalize avèk peyi nou, pa gen okenn lwa ki pwoteje nou, ok? Lè w ap pale de ekonomi, mwen di mo a byen? Ekonomi. Ekonomi, wè, kreyòl la malouk. Peyi nou, se fanm li ye, se madan Sara yo, se machann yo k nan lari a, ou konprann sa m ap di w? Avan solèy leve, epi lè l fin kouche t ap antre lakay yo. Paske, y ap nan lari a, y ap vann pou yo ka, ok, mete timoun yo lekòl, pou yo ka peye kay, pou yo ka met manje sou tab. Ou konprann sa m ap di w? E se yo menm vyolans, domestic violence. Se yo menm y ap vyole. Se yo menm ki pa gen vwa. Yo pa respekte yo. Se yo menm yo pa respekte. Yo bat yo, maltrete yo. Absolutely. E, you know, in one of Beyonce's song, which is something by Malcolm X, I believe it is, right? Where it's like the most disrespected in the world is a woman. Is a woman. Sa nou panse? Wi, Is a, you want, well, I mean, is a woman first, and then yes, definitely a black woman. Because you know what we do as black women? We fight everyone else's battle. And there's Except for no our one, own. there is no one to fight our battle. Menm black men yo pa respekte nou. Menm Non, an palan de sa w di an, se ke mwen gen yon rechèch ke m te fè tou, espesyalman fi ayisyen yo. Yo di youn nan twa fi ayisyen aj de 15 a 49 an, youn ladan yo, yo sibi yon tip de vyolans. E lè ke mesye yo pa respekte nou, yo panse ke nou enferyè de yo menm, sa vle di ke yo vin derespekte nou. Non sèlman ke yo vyole, yo abize nou fizikman, yo abize nou finansyèman, mantalman, tout tip de vyolans. Se sa k fè ke li enpòtan, lè ke n ap elve pitit gason nou yo, lè ke n ap elve tout moun, men espesyalman pitit gason nou, pou nou, se ke eksplike, pou nou edike nou e montre yo, e se ke fi a egal avèk ou menm. Li enpòtan ke pou respekte fi. Anpil. Yeah. Kisa nou panse, medam? Nou tout se moun. Ke l te yon gason, ke l te yon fi, nou tout se moun, nou tout gen dwa pa nou. Nou tout gen tout priyorite nou, nou tout gen afè nou, bagay nou pou nou fè sa nou vle, jan nou vle. Vrèman, ou panse sa? Wi, m panse nou tout dwe egal. Nou ta sipoze egal. Li ta sipoze konsa. Se konsa, wi, li ta sipoze konsa. Men se pa konsa yo wè l. Paske, I mean, nan moman la, kounye a la, n ap pale an la, 2021, 2022, nan konbyen syèk la, nou gen yon vwa. Paske mwen wè. Men nou gen travay pou nou fè toujou, medam. Nou gen travay Nou gen pil travay pou nou fè. Nou pa just chita lage timoun non, sèlman. Nou al travay, nou fè djòb la, de djòb menm jan avèk gason an. M wè fanm k ap kondi truck. Ki yo te di ke se travay gason ke li ye sèlman. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa ankò. E m. apresye medam ki pran responsabilite, ki leve, ki al kondi truck. Mwen pran medam ki leve, ki pa di, ah, m fè de pitit, twa pitit, m ap rete fokis lakay la pou m tounen yon stay at home mom, m pa pral travay. Non, medam yo, malgre yo gon travay 9 to 5, wi, yo toujou gon ti biznis. M gon travay 9 to 5. Monday to Friday, Saturday makeup, Sunday essence. M travay 5 jou, 7 jou. Men sa ki Pou nou bay tèt nou manje, pou gason pa respekte nou. Nou tèlman fokis sou travay, nou sou, which is good, sou pran, okipe fanmi, nou, pafwa nou bliye tèt nou. Tèt nou, yeah. Nou pa pran swen tèt nou. Tèt nou ase. So, sa enpòtan tou, menm jan w ap wè nèg la, li pral chita nan baz li, l al bwè de shot avèk zanmi l lan, nou menm nou sipoze toujou pran ti tan nou pou nou al nan studio, pou nou fè nou bèl, pou nou al manje, pou nou fè sa ki fè nou plezi. E pa kòmsi jis rete ap fè travay, ap okipe timoun, ap okipe mari, ap okipe kay, pandan se tan nèg la nan lari a l ap fè sa l vle, nou menm nou bliye tèt nou. M panse nou fanm an jeneral sakrifye nou twòp pou pitit, pou mari, pou fanmi, pou fwaye ki pa, you know, ou pa ka bliye tèt ou. Ou konn sa tou, gen de fwa nou menm kòm fanm, nou bliye valè tèt nou, ok? E nou, we negotiate our self-esteem. I will not negotiate my self-esteem for nobody. Paske ban m di nou yon bagay, kòm fanm, m ap pale avè nou. Remember, and don't you ever forget, you are the portal to life. Sa vle di, if you don't make the decision to bring someone into this world, they can never enter this world. And that is your magic. I need you women to understand that you are God in human form walking this earth. So therefore, nenpòt gason an, nenpòt zanmi an, nenpòt companionship la, if they cannot be full of you, they do not need to be next to you or with you. Si yon moun te ka di sa Tiko di a an kreyòl, ban m Bon, ou konnen kreyòl lan jan malouk, cheri. Kreyòl Tiko pa tèlman bon, paske m vle medam ayisyen yo tande, konprann sa Tiko di an. Yeah, yeah. E nou menm ki bay lavi, se nou menm ki fè. E nou menm ki fè gason an. Yep. Fò nou aksepte sa, fò nou konprann sa, e fò nou kanpe dèyè sa. Bien sûr. Non, m sonje ke nou te mande kiyès ki feminis. M sonje ke nou di, oh, mwen pa feminist, I'm not a feminist, I'm not a feminist. I have to say that I am a feminist. I am not what societal, I'm not the societal, you know, definition of what a feminist is, but my personal definition, because m pa renmen tit, I don't like titles, because I feel like sometimes titles put you in a box, but like, I would say that as far as how I define it, m se yon fi ki pou fi. E tout moun sipoze pou fi. Se konsa ke mwen menm m se definisyon sa ki pou, ki, ke m defini, m kapab di, m define what feminism is. I'm not. And you're not? No, but like, sa vle di ke èske w pou fi? Men èske w pou fi? Èske w panse ke fi sipoze egal ak tout lòt moun? To be pou fi, yeah. I'm a womanist, okay? Yeah. Feminism, and we're not gonna get too deep in it, but if you do the research on feminism, it started by white women. And it was just for them, okay? Black women was not a part of it. Let me tell you something. Every time somebody wants to push their agenda forward, they involve the black woman because yo konnen ke nou gon vwa. They konnen that we are unapologetic. They know that we will not shut up. So therefore, it's like, oh, nou bezwen agenda sa move forward, wi. Let's, you know, But at the same time, it doesn't, we can make it, we can define it of what we want it to be. We can actually, we can make our own definition of what it is. Because I am all women. Women. Because listen to this, because a lot of times, a lot of times it's like, well, society is, if you're a woman, you cannot, if you're a feminist, you don't shave your armpits, you don't wear makeup, you know, you have a certain way to look. No. A lot, society does. Society definitely does. But for me, I am my own definition. I feel like if you are for women, if you support women, si ke ou kwè ke fi sipoze egal ak tout moun, si se ka ke ou panse ke fi sipoze self-governing, sa vle di ke ou se yon feminis. Se sa ke mwen menm mwen panse. It is what it is. Sophia di sa, n ap pran nan men Zizi an. Depi ou toujou panse feminis se lè moun nan rete la, kole la sou dwa fanm nan, ou mwen menm pa aksepte. I need my men in my life, please. And thank you. Oh, pa bezwen gason nan lavi m. Menm gason ka yon feminis tou. Absolutely. Depi ke yon gason sipòte fi, li kwè ke fi sipoze egal avèk li. Tankou Suzanna di a, se pa nan bagay finansyè yo non, paske w ap peye bil la. Ou konprann? Men se ke w sipòte fi e ou non sèlman ou mete fi nan pouvwa, men ou kenbe fi nan pouvwa. M panse ke. Afè 50 50, m tande gon bagay ki rele 50 50 lè w ap viv ansanm avèk yon nèg, gason ta sipoze an tèt kay la. Bon, lè, lè, lè la nou gen pwoblèm nan tèt. Nou vle l nan tèt kay la, nan pòch. Men li pa sipoze bat nou, li pa sipoze di nou sa pou nou fè. E pa menm sa vre tou, nou pa vle submissive, like, li pa kòmsi baton oubyen lòt bagay. Men si l di nou, you know, m vle tèl bagay, fè tèl bagay, n ap di non, m pa vle 50 50 nan sa. But when it comes to pay the bill, yes, li mèt nan tèt. Paske gason gen wòl. Feminis, ban m di nou, feminis pa vle di ke gason pa gen wòl. Non, li menm ki di ke li ta sipoze nan tèt kay la, you know. Men gen moun ki gen wòl. Men, yeah. You know, let's get back to the topic at hand. Of course. When you really think about it, you know, as far as women, how far we've come. Oh, yeah. Gon lè nou pa t gen vwa menm. Menm. Women could not vote. Yeah. Imagine, okay, women were just seen to bear children and take care of home. Of course. Now we're CEOs. Ooh. Okay? E, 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 Now we VPs, baby. Yeah. You know what I'm saying? Vice president. Ou konprann sa m ap di w? I know. E m renmen sa anpil ke Biden, sou gouvènman Biden nan, li pran black, like, woman. E yon fanm ayisyèn tou, Exactement. Karine Jean-Pierre, ke tout moun ap di m sanble avè l. Marasa. Really? Marasa. Guys, kòmante pou n di m si m sanble avèk Karine Jean-Pierre. I mean, m panse se cheve a, koup cheve a k fè sa. Non, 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 nou sanble 100%. Nou sanble. I mean, ban m manifeste, ban m manifeste yon lè m nan White House la tou, you know? Hello! Yeah, but that's so good pou n wè black Haitian ap fè jan de mouvman sa yo. Kòmsi, m panse tou, nou menm fanm, nou fokis anpil sou edikasyon. Nou plis entèlijan ke gason yo. Like, nou mèt rayi mesye yo. I'm claiming that. M panse nou plis, paske nou gentan konnen nou gon limit. Kòmsi sosyete a pa vle aksepte nou, nou tèlman goumen, epi tou, you know, pa gen moun ki ka kanpe devan nou. We have to work 10 times harder. 10 times. Yeah. You know, women, not just black women, but women as a whole, we're dominating so many different industries. Yeah. You know, and it's a beautiful thing to see, because especially for the up and coming, right? Yeah. Paske now, guess what? For a little black girl, she's like, it's not impossible for me to become vice president of the United States. Yeah. You know why? Because a black woman has already paved that way for us. Ou konprann sa m di w? On Bayyinah Bello, that is a living legend, you know, an educator. Si w vle konnen esans istwa, esans istwa peyi nou, esans istwa peyi nou, ou konprann? Al fè etid sou yon Bayyinah Bello, Doctor Bayyinah Bello. Ou konprann sa m ap di w? Se kòmsi we stand on the shoulders of so many amazing women. Women, for me, it goes as far back as on Sanit Belair, because I'm not a Martin Luther King baby, I'm a Malcolm X. Ou konprann sa m ap di w? I'm in the front, I'm ready to fight. Nou kraze, nou brize. M kraze, brize, ou konprann sa m ap di w? Moman mwen antre, the minute I walk into a room, okay, I adjust the temperature. I am the temperature. Ou konprann sa m ap di w? Ou konprann? You better And so, yes, but that takes us knowing who we are. Yep. That takes us loving who we are. Appreciate who we Taking care of who we Taking are. care of, Watering yes. us. Yes. For sure, for sure. And I think, like you said, as far as inspiration goes, I mean, do you know how many little girls are in Haiti right now saying, oh, entèl fè sa, Susanna nan show sa, li host nan show sa, li soti menm kote avèk mwen, li soti nan menm zòn avèk mwen. Si ke li menm li ka fè l, yon jou mwen menm mwen ka fè l tou. Se pi gwo bagay, ou pa janm konnen kiyès w ap enspire. Kontan ou di sa tou. Yeah. E se poutèt sa, esans la. M ta renmen ke tout moun, jan Sofia sot di l lan, wè l nan sans sa. Paske at the same time tou, yo ka wè l kòmsi, kèt, tifi sa, e kòmsi yo gen dwa panse ke m pa merite pou m la jodi a. Oh non, 100%. Ou Yeah. Sitou lè moun nan konn kote w soti. Sitou lè moun nan, mwen menm, from my experience, se kòmsi moun ki konnen w yo, moun ki soti nan menm nivo ansanm avè w la, moun ki sot pitit sòyèt, pitit malerèz la, ti blak la, mwen k ap fè efò a, se moun sa yo ki plis pa wè w. Koz yo te vle se tèt yo k pou te la. Pandan se tan, te a, ya, pandan se tan, si m fè l, ou ka fè l tou. E menm si e pa sa w fè, ou gen dwa ale pi lwen ke mwen, ou gen dwa fè yon lòt bagay. Se pa sa moun entèl fè a ou oblije fè tou. M panse chak moun gen enpòtans nan sosyete a, ka reyalize yon bagay, se jis kwè nan li, toujou renmen moun fokis sou sa w ap fè. Pa vire tèt ou konsa, pa vire tèt ou konsa. Ou pa gen anyen w ap chache la. Se devan w, se sa k devan w lan pou fokis sou li, pou gade. Se sou li pou travay. Bliye tout moun. Mwen menm se sa m toujou di. I'm not selfish, but I'm, you know, I'm self-love. M renmen tèt mwen ansanm, pa Self-full. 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 Okay, but you know what it is too? You know what it is? In this world, I would highly suggest, m ap pale avè fanm sèlman, okay? I would highly suggest ke you find your purpose. Paske when you find your purpose, konpetisyon, ou pa ladan. Pa enpòtan. Lòt moun, ou pa wè yo. Even time, you're not even going against time. You know why? Because you know what your purpose is in life, you're living in abundance. I agree. You're living in abundance. If anything, time is waiting for me because I gotta perfect this. You understand what I'm saying? When you know what that is, when you know what that thing is, paske nou chak la, gon rezon ou la. E lè w jwenn rezon sa, everything else is just out of the window. It's just like an aha moment. Like, oh my God, I finally know. We're all in search of why am I here? What is my purpose? Find your purpose. Find your Ou gen dwa panse purpose ou se mannequin. Okay, and I'm gonna give you a perfect example. I've been a mannequin for I don't know how many years, okay? M panse mannequin pral mennen m nan Haitian Embassy, m panse l pral mennen m sesi, m panse l pral mennen m sela, ou konprann sa m ap di w? Guess what? That's not what took me there. That's not what took me there. You know what took me there? Writing books for children. My big mouth, because I love to talk. You understand what I'm saying? And it hit me. It hit me when I realized what my mission was in life. I'm like, oh my God, I knew this since the age of 5. Wow. But it's now I'm acting upon it. Right. Don't be afraid. Piga w pè. Ou konprann sa m ap di w? Piga w pè. E menm lè w pè, pa montre moun ke w pè. Gen anpil bagay mwen fè nan lavi m ke nou gen dwa ap gade, oh my God, Tiko sesi, Tiko sela. M fè yo while being scared. Exactly. I get on stage shaking. Okay? I stand in front of a crowd with tears almost wanting to come out, but I refuse. Because what it is I came to do, m ap fè l e m ap refè l ankò. You understand what I'm saying? We have to learn to step out on faith. M pa konn a kiyès m ap pale ki Ayiti nan moman an la, ki ta renmen a little hope of inspiration, but ou genyen l nan ou. E lè m di w sa, pou jwenn li an, se pa yon zanmi t ap montre w li, se pa yon fanmi t ap montre w li, se pa sesi, se ou. Li andedan w deja. E se ou menm ki pou devlope l. Mwen menm tou, like, I feel like tout sa m fè nan lavi m, se paske m gen anpil, kòm m ta di, m gen grenn, m gen grenn ki fè m fè l. Se grenn ki mete m la jodi a, paske m kite Ayiti ane pase. Ou pa pè pou pran risk, ou pa pè pou fè sa anyen. Mwen toujou, m al nan Miss Haiti, m pa t menm konn sa Miss Haiti te ye menm. M te bezwen wè, m wè miss yo ap met talon, y ap mache, m like, you know what? I wanna be that girl, you know, one of this girl, that girl. Lè m rive, lè m rive, sa ou mande m pou m fè a, m fè l, paske m pa vle limite tèt mwen nan anyen. Nou pa santi ke anpil fanm panse lòt fanm se konpetisyon yo? Tan pou yo anbrase sa entèl ap fè, yo plis pran l kòm yon konpetisyon. Another woman is not your competition. She's your sister, she's your friend. Si w wè entèl avanse, tankou mwen wè Sizana t antre nan Miss Haiti, m ta bezwen antre, m gon timoun mwen m ta bezwen di, ah bon m fè pitit mwen antre. It's okay pou reach out to her si w ap kapab fè l konnen sa pou l ede w. Li pa konpetisyon. Si m wè entèl ap avanse l fè yon bagay ki bon, m ap toujou konplimante l. M ap fè l konnen ke w fè tèl bagay ki bon, mwen ta renmen fè l. Yon lòt fanm pa konpetisyon. Pou yon fanm vanyan, fò w aksepte kwè nan tèt ou, fò w aksepte ke fanm pa konpetisyon. Yeah, and I would like to add that on to that too. Like you said, lè ke ou konn misyon w, lè ke ou konnen objektif ou, pa gen konpetisyon. Paske ou tèlman fokis sou objektif lan, ou tèlman fokis sou misyon an, yon lòt moun pa konpetisyon. Sa vle di ke m pa janm gade sa konsa. You know the best way to say it? Chache esans ou. Chache esans ou. Tout moun gen flavor esans yo. Pa m nan ka almond, ok? Pa m nan ka zanmann, on lòt ka vanilla, on lòt ka. Chache esans ou. E lè w jwenn esans ou, tout bagay ap fè sans. E lè w jwenn esans ou, ok? The world will conspire. pou esans ou gen sans ke l sipoze gen. Lesansyèl se ke ou chache esans. Pou jwenn esans ou, fò w kwè nan tèt ou. Bien sûr, you know? Period. Yeah. No, I agree with that. Period. I agree with that. But you know, I mean, and another thing too, well, what works for me, not to say that there isn't competition, there isn't jealousy, there isn't all of this and all of that, but I feel that energy goes where energy flows. Where energy flows. Yeah. If you give attention to negativity, se sa w ap jwenn. Exactement. Si w give attention to positive, se pozitif la w ap jwenn. Paske mwen menm, si m ap travay sou karyè mwen, si m ap travay sou the dreams and aspirations that I have for myself, I can't even think about the woman that is jealous of me. Yeah, exactly. I can't. M gen twòp travay pou m fè. Of course. No, I remember something like that says that pay attention to the people who loves you. Yes. You understand? Because I'm sure it's more people who support you, who love you. More than Instead of giving energy to those people who don't like you, who don't support you, they're not your people. So I don't focus on the jealousy. I don't focus on, you know, all the competition because I'm so focused on me. Like you said, you're gonna be scared. Do it while you're scared. Yeah. Do it while you're afraid. Do it when you don't want to do it. You just have to literally just wake up and do it. And that has to do with everything that you want to do. Whether you have a fitness goal, whether you have, you know, a financial goal, whatever it is. Kenenpòt sa ke li ye a, se sèlman leve chak jou, di konsa jodi an, se ke m ap pran yon etap pou mwen ale pi prè de objektif mwen. Se sa ke li ye. Menm si ke ou te Ayiti, menm si ke ou te nan peyi etranje, pa gen okenn anyen k ap vin jwenn ou, si san ka ke ou menm ou pa leve pou al chache sa misyon ou ye, sa ke objektif ou ye. Se sa vrèman enpòtan. Se pa priye veye, se priye travay. Wou, priye travay. Wou, mwen renmen sa. Sa anpil moun pa konprann tou. W ap wè moun ki negatif, anyen pa janm mache pou yo. Non. Aplodi lòt lan pandan se tan ke l ap rive kote l ap rive a. Mwen menm toujou di, yo, moun, m konnen I'm gonna be successful, kòmsi m pa pral di m successful yet, koz kote m vle rive a e pa la m ye, paske se konsa m wè tèt mwen. E m di sa, m di si yon moun ou jalou, ou poko jalou, ou poko bezwen jalou, se konsa mwen ye. E moun ki toujou ap wè ki negatif ya, yo mizerab. Mizerab. Yo toujou mizerab, yo pa janm ka reyalize anyen. Mwen menm lè m pral fè yon bagay, m pa panse kòmsi sa p ap mache. Mwen menm tou. Ou ka toujou gen yon opsyon B, ou konprann sa m ap di w lan, men ou ale avèk yon fòs pozitif. Ou toujou panse pozitif. Ou toujou kontan pou moun. Lè w kontan pou moun, ou kontan pou sa moun nan reyalize, se gade w ap gade w wè tout afè w ap mache. Ou konprann sa m ap di w lan? Ayisyen, mantalite ayisyen toujou Lè yon moun ap fè siksè, se dyab, se sesi, se sela, bon, se toujou mantalite sa ki lakay yo, koz yo pa kwè ke entèl te ka fè tèl bagay, yo pa kwè entèl te ka reyalize tèl bagay. Mwen menm, yo gen pou di m pran dyab, paske m konnen sa mwen menm Suzanna Sanpè m vle ye a, I'm gonna be that girl, like, you know? E ou menm tou ou kapab. Si w gen, it's all about mindset. Si w gen mantalite a, pa gen anyen, se ou menm ki limite tèt ou, pa gen anyen ou pa ka reyalize. Men sèlman, travay sou li tou. Pa panse epi tou pa fè anyen. Ou konprann sa m ap di w lan? Pa panse pa gen benediksyon k pral tonbe nan syèl la. You know what that's called? That's called the art of perspective. Perspective. When you can shift your She always know the right thing to say. Ou konprann sa m ap di w? She's a writer. She's a writer. Non, vrèman. She's a writer. So, you know. Konvèsasyon sa that we're having, li vrèman enpòtan. Sitou premye show nou, li vrèman enpòtan pou nou pale de fanm, paske nou se fanm, pou nou pale de mizè fanm, pou nou also too, I'm sure we're gonna get to that where we can even get a little personal pou moun konn istwa nou. Paske yo wè nou chita la, yo panse, oh, yo pa konn mizè, medam sa yo pa konn mizè, medam sa yo pa konn sesi, medam sa yo, oh, nou konnen, nou konnen byen. E nou still ap struggle, nou still gon pakèt mizè, yon pakèt barikad ki nan chemen nou, but guess what? N ap kraze brize! Yeah! E nou vle fè w konnen w kapab tou. Yes, yes. Tout sa nou ka fè, nou kapab. Se objektif show a, pou nou fè w konnen pa gen anyen ke w pa ka fè. Exactement. Nan tout epizòd n ap fè yo la, nou toujou vle fè w konnen pou kwè nan tèt ou, pa gen anyen ke w pa ka fè. Nou vin motive, gon bagay ki di wi, kòmsi nou vin mete yon bagay anba dèyè moun yo, konprann sa m ap di w? On rasanbleman! On chalè! On rasanbleman! Se sèl sa, paske m ta renmen pou jèn, sitou jèn, paske se jèn nou ye, obviously, kòmsi Ayiti pran, wè bagay yo on lòt jan, nou kòmanse travay, nou kòmanse met tèt nou ansanm pou nou ka vin successful. Bagay, menm si peyi a pa bon, chèche yon bagay pou fè. Brase lari a. Fokis sou lavi nou. Si yon moun isit voye 20 dola ba ou, pran 20 dola sa a, si se bagay megabyte, whatever jan yo rele l Ayiti an, ou ka vann, fè yon ti bagay pou viv. Fokis sou edikasyon, entènèt la, edike tèt nou, aprann, pa limite tèt nou. Pa panse m pa ka fè sa, m pa ka rive la. Se toujou fight, fight. Deja nou se fanm, sitou pou fanm k ap gade yo, depi n pa goumen nan sosyete sa, nou p ap ka rive okenn kote. Medam, mwen vle nou kwè nan tèt nou. I am big on that. Kwè nan tèt ou. Pa gen anyen ke ou pa ka fè. Si gon bagay nan ou ke ou pa renmen, leve, chanje l. Paske mwen menm si m ka chita la, paske gon bagay nan mwen ke m pa t renmen, mwen leve, mwen chanje l, e m aksepte moun mwen ye an. Nou ap tounen avè, vin jwenn nou la nan yon ti minit. Nou pral pran yon ti break, ok? We'll be right with you guys. Pa pèdi show an, non? Thank you, guys. Hi guys, welcome back to Essence. Nou tounen back, nou te pran yon ti break, nou t al touch up, nou t al fè kò nou bèl, but nou vrèman kontan pou nou tounen back, pou nou vin klotire show ansanm avèk nou. Mesye dam, pa bliye pou fè nou konnen, se premye show nou. Nou bezwen feedback nan men ou, ke l te negatif, ke l te pozitif, paske n ap bezwen w pou nou avanse plis, pou nou konnen kisa ki bon pou nou fè, kisa ki pa bon pou nou fè. Pale avè nou, di nou kisa w ta renmen nou fè an plis, kisa w ta renmen nou ogmante, kisa w ta vle nou pale, next sijè ke w ta renmen an, lage li. E di nou tou kiyès ou ta renmen wè nan show a kòm premye guest nou, like, you know. Like, comment, share, share, share. Paske si w pa pataje nou, nou pa pral okenn kote. Fè tout moun konnen ki kote y ap jwenn Esans. Ou ka swiv nou sou @EssanceTVShow nan Instagram. Ok? Se la w ap jwenn tout bagay. W ap follow nou nan TikTok, Facebook, everything. Paske nou vin met esans nan esans ou, cheri. San esans, pa gen anyen. Esans nan ji w, esans nan labouyi w, esans. Tout kote, esans tout kote. Kòman sa te ye pou nou, medam, pou premye show a? No, I loved it. I love the topics of discussion, women. Ankò, se nou menm ki kreye lavi, se nou menm, san nou menm, se ke pa gen okenn moun k ap gen lavi, menm gason. So I enjoyed, you know, talking about that topic. But I think most importantly is that we have to teach the world to respect women. You understand? Yeah. And I think that's something that, especially in Haiti, we do have to have laws in place that respect women, that punishes those who, you know, abuse women, whether it is financially, whether it is physically. We have to, you know, rebuke all types of abuses, especially with women. Towards women. Yeah, bon, pou mwen, today, I mean, today we touched on a lot of topics for our very first show. E again, our condolences to Mika's family, his wife and kids, his fans. We're his fans as well, okay? Anpil love, anpil kouraj, You know, anpil sipò. Yes, Kanye West made us realize a lot of things in life, right? Starting with Black Lives Matter. So now, you know, we're questioning, does Black lives really matter? Right? Yeah. We're laughing, but it's actually a serious matter. And just a topic on women. E bon, mwen fyè ke sa e premye topic ke nou te fè desizyon pou nou pale de li. Paske nou vle fè fòmasyon sa, fòmasyon, you know, fanm ayisyèn, tout lòt fanm tou, but premyèman, fanm ayisyèn, paske nou se fanm ayisyèn. And it's very important. And I just want you guys to know, my last thoughts is, I want you all to know that you are not the minority. Never was, never will be. Always push yourself, face a fear a day, and go after all that you want unapologetically. And you are important. And absolutely. Yeah. Absolutely. E ou menm, Susanna? Sa w panse? Bon, m kontan anpil, anpil, anpil ke Esans resi rive lakay ou pou ap gade Esans la, paske m panse Esans pral vrèman chanje pèspektiv jan Ayisyen, jan nou menm tou nou vann kilti nou, e l pral pote anpil pou nou, paske gade, nou gen 4 bèl medam la. ki vin ap pataje lavi yo, ide yo, tout sa yo te aprann lakay yo ansanm avè nou ke nou te bezwen nan kominote a. Kòmsi, paske jan bagay yo prale la, e tankou tout moun fokis sou sa ki negatif. Tout moun w ap wè yo bezwen fè yon show oubyen y ap fè yon bagay. Yo pa aprann jenès la anyen. Jenès la pa gen anyen pou l aprann nan televizyon oubyen nan lidè nou yo, sa yo rele lidè nan ki ta aprann jenès la bagay ki pozitif. Men nou menm nou la a, nou kreye Esans, nou vin montre yon bagay ki diferan. Nou pa la pou negativite. Nou la pou nou ede nou, pou nou ankouraje nou, pou nou motive nou, pou nou jwenn sous enspirasyon pa nou. Paske m pa ta renmen se sèl Esans ki genyen. M ta renmen gen nenpòt 10 lòt bagay, menm lè l pa Esans, you know? Menm lè Esans ap toujou rete number one, but nou ka fè lòt bagay, nou ka mete tèt nou ansanm pou nou kreye yon pakèt lòt bagay, e sa montre ke, gade, fanm kapab, fanm merite anpil, nou merite respè, nou merite lanmou, paske san nou menm pa gen lavi. Se fanm ki kreye lavi. So, I'm excited, like, e sa pa menm anyen menm devan tout lòt bagay Essence ap pote pou nou, you know? So, si w pa follow Essence, ou pa rete motive, anplis tou, gen prim pou sa! Depi w rete angaje ansanm avèk Essence, ou follow nou, ou kòmante, ou konprann, moun ki plis angaje ansanm avèk odyans lan, ap jwenn yon prim nan next show lan, e n ap di, se yon sipriz li ye. So, rete branche pou ka konn kiyès k ap jwenn prim sa. M ta renmen wè kiyès ki jwenn prim sa. So, chak episode, n ap vini ansanm avèk yon pri pou yon random winner. Depi ou tag friends, ou share, nou wè ke n ap gade kiyès ki tag, nou gen moun ki ap siveye kiyès ki tag zanmi yo, fanmi yo, moun, whatever moun ke ou tag anba show an, n ap chwazi on moun, yon random winner pou nou ba yo kado. Chak episode w ap jwenn kado, w ap jwenn free trips, w ap jwenn makeover. Mwen la, m ap fè makeover gratis, n ap fè, w ap jwenn anpil bèl bagay nan show an. So, swiv nou, angaje ansanm avèk nou, e fè nou konnen ke kisa w ta renmen wè nan chak episode. Ide w enpòtan. Also, not only should you like, comment, subscribe, and tag five friends, okay? But if you want to be a sponsor, because we love money. Oh my God. I mean, look at us. I mean, Listen. Look at us. I mean, we're Listen. Expensive, baby. Listen, listen, listen. It takes money to look this good. Yep. E jan w ap gade nou an la, ou ka pran sant nou, nou santi bon, okay? So if you want to be a santi bon koute sponsor, chè. Santi bon koute chè anpil. Go ahead, girl. If you would like to be a sponsor for Essence, the email below, send us an email, okay? And trust me, trust me, you want to be a sponsor of this show. Ou gen kat marabou, ou gen kat marabou ki chita devan la, we can sell anything. I can sell dirt. Ooh. Okay? Trust and believe. Okay? M ap lage yon ti esans ladan epi m ap sell li. We believe But if you want to that. be a sponsor seriously, just go ahead and send us an email on that email below. I'm sure somewhere. Yeah, okay? yeah, like that. And we'll follow up with you. Yeah. We gotta make, oh, paske si nou vle rete nan air, ou konprann sa m ap di w? I mean, nou fè premye pa deja, se pote Esans ba nou. Men, pou Esans kontinye, fòk nou jwenn sipò. Nou bezwen èd. Nou bezwen sipò kominote ayisyèn nan, ou menm ki, nou bezwen sipò nenpòt moun. Nenpòt jan w ka sipòte nou an, Sipòte, sipòte, sipòte pou nou rive pi lwen. Nou p ap ka rive okenn kote si w pa sipòte nou. Nou bezwen sponsor. Yes. Yes, because We you know have you what? on that. You know what? Essence. Ki nimewo, ki nimewo, ki nimewo? Ki nimewo nou ye? Number one, number one. Hey. This is the first show, and listen, I'm not claiming. I'm not claiming that we're We gonna be number are. one. I am not a, ki jan yo di l, a putting it out there, m bliye mo a, Manifesting. manifesting that we're number one. We are number one. We are. Oh, We are number one, and this is the first show. Yes. And So, we want you to believe it too. Oh. Kwè nan nou. Yo, moun yo gentan konnen l timoun, let's say that. Like, yo konnen l. I mean, from feedback nou jwenn jiska prezan, tout moun like so welcoming. Like, oh, premye fwa nou wè yon bagay konsa, it's so different. Yes. The set, the people, the team, tout moun merite yon gwo love, yon gwo shout out. Like, nou renmen nou moun, sipòte nou, nou pa ka tann pou lòt show a, paske lòt show a se yon lòt bagay l ap ye. Anplis tou, I mean, if you're into fashion, you know, Listen. Fò w branche, paske chak jou n ap pote yon bagay esans pou ou, n ap pote Lage, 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 lage. And Nou la pou nou fè tout bagay. No, mwen ta pral di tout moun that have shown us love so far, thank you. Thank you so Everyone that has shared our video, everyone that has shared our picture, everyone that have liked our pages, everyone that has subscribed. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Paske vrèman, san ou, Pa gen nou. Pa gen Essence. Nou renmen w, se ou menm ki pou fè Essence kontinye. Yes. Okay, guys. Until the next show. It's time to party. It's a pleasure to be here with you all. By the way, I'm drinking Tico Punch. Hey.